bagay la ou t ap pale avè l la, m t ap mache sou, e mache m t ap mache sou. Ou pa ko gen kran pou fè sa, tande cheri. M poko gen kran pou m fè sa m ap fè a. Wè si w te gen kran, depi lè w te wè m t ap pale avèk li a, ou t ap deplase, ou t ap vin jwenn mwen. Wè, a dèyè nèg w ap kanpe nan la. Oh, gade pa konn sa w ap fè la. Gade pa konn ak kiyès w ap pale la. M pa konprann sa k ap pase la ditou non. Kote w jwenn demwazèl sa pitit? A Ketura pitit, m ap fè w move san la. Wè demwazèl sa, e demwazèl sa m t ap pale w la. Ki te ap kanpe la wòch nan la, ki t ap pale a la wòch la. E li menm, li avè l. Ah bon? E li menm sa? Gade, kanpe la. Gade, kiyès ou ye? Ou bezwen konn kiyès m ye? Wi. Poukisa kesyon sa a? Se nòmal pou m poze li. M pa pase la wòch la pou yon ti frè gazèl tankou w. M vire w, m tounen w, m pa wè w. Epi tou avèk sa la wòch la konpare w, wè. Kety, m pap kite w pale avèk moun nan, tande. Wè si w pale avè l, w ap pèdi valè. Limena sa soti li vin pran demwazèl la devan m la. Jan m wè sa yo lè yo ka jere nèg sa m te wè a, nèg m te kanpe m te pale avè l la, yo ka jere l? M konnen yo pa konnen kiyès ki mwen menm. Tonnè kraze m m ap pran nèg sa m konnen yo pa konnen, m ap fè yo kriye menm. M pa ka gen pwoblèm avè wòch, m pa gen pwoblèm avè lawòch. Se pa m li ye. Pwofesè, pa ou pa byen fè tansyon moute w. Depi w wè m di w sa, miche ap poze m. M pral chofe dlo, m pral chofe dlo pou m benyen tande. Ebyen ale non papa. Ba so li lè pou pa fè ankò, lawòch ki pou fè yo pou ou. Woy, depi lè li pran bay fi, li gen fi. Woy pa, lè m voye pou ou kounya nan redi wi. Ah pa, pa bay sa w fè. Bay, bay. M wè sa. Sa bwòs mwen m ap chèche yè swa. Bwòs mwen m ap chèche yè swa. Granmoun nan di m ta leve non. Yo men, papa m ap pale anpil, ap di m sesi, di pa pil bagay men. Ou konnen m pa konn ki mizè m t ap pase depi semèn pase la men ak Kety. Non ou konn wap pase mizè ou fè w rann granmoun nan sèvis menm. Oh mwen oh pa ou konn granmoun monchè granmoun ta sou leve jodi a ou fè pou li demen ou pa fè sa ou pa janm fè yow se pat ou menm frèm mwen se relasyon sa te ka kraze menn m pa wè kòman m te ka di w Se pa yow e pa pale de kraze menn oh m mouri menn ben m di w sa nan tèt ou tande menn pase Kety rive sou yon faz la Kety ap Bagay menn. Se pa ou k banm dènye konsèy sa, ou banm konsèy la, ou di m ale. Sa w di m fè yo menn. Ou wè menn, malgre Kety, ou wè jan l ap abòde m menn, lè m rive la m ap pale avè l menn. So ou pa di m apre lè w fin fè sa ou kòman? Oh. Frè m, kòm ou te vwe m al fè romans, m fè plis ke romans, bon m met ajenou nan pye fanm nan pou m ba l flè menn. Apre li vin dakò tande m, li esplike m. De kisa w konnen l di m sa k fè w wè l ap mate m konsa menm? De ti dam nan m te di w, m sot pale yon bèl ti dam. W pa chonje lè m te di w m te wè ti dam nan anba lè m ta pral kote w la. M te kwaze ak ti dam nan anvan. M te di w ti dam sa tèlman bèl. M te di w. Chonje monchè. Manzè papa, Kety di m li t ap vin nan koub la frè m. Li parèt nan do m li wè m. Oh li wè m kanpe a fanm. Bagay. Yo. Men ni zafè m te di w fè tout sa vle apre sa ou pa konn kisa l pral di w la menm. Ou konprann? Ebyen li di m sa. Epi anyen non. Sa m t ap di ti dam nan pi serye. Bon ti dam nan te kanpe m sou. Li pa byen konn de sa w t ap di la non menn. Moun nan kanpe byen pou l ap pale la bro. Li èske kounye a pandan se tan l te lwen an depi je l wè sa l bezwen konn ankò. Sa misye ap di la menn? Bon ti dam nan k rele m mwen m pa menm enterese menm m pase menm m pèdi nan telefòn mwen bon ti dam nan k rele m sa m pa t menm wè l menm. Pase nan telefòn mwen m te pèdi kwè m. Si gen a de moun pou m panse, se madanm mwen, madanm mwen. Mwen m pap baw manti frè, bat pou yon bagay konsa pa rive ankò menn. Paske gen de nan, gen de pozisyon ou pa ka kanpe a yon moun wap pale menn. A de epi yon fi yon gason li menn. Ah, kote pral Men ok, si w parèt yon jou menn, ou wè yon moun kanpe devan nan ap pale menn. Hein, kounye a kòman ou pral panse ou menm? Map fè jalou mwen. Ah monchè ou pa ka di sa monchè, li menm tou sil fèl ou pa ka bal bri nan menl. Oh m pa kont li menn, men li te dwe di m kisa k pase, men ou pa ka pa, m pat lakay li. Ou wè jan, yo, ou wè jan Kety te mete m deyò lòt bò a. Li te ka fè w plis toujou wi menn. Bon li gen rezon monchè, sa misye ap di la. Ah m pa rele sa yon rezon non menn. M pa rele sa yon rezon, sa li aji mal menn. Li aji mal. Ay, fò w chache konn pye yon bagay. Li aji mal, lòt semèn nan l ap aji femèl. Lè l aji femèl la, w a di m menn. Ou two sou chip ou menm. Sa gen? Gen. Chita non, frè m. Yeah, ou wè l ka zonzon, men. Ah, monchè. Yo, ou konn nèg prèske vini la. Prèske plan kòmanse pral mache la. Ki plan ye la? Monchè. Ki plan ye la? Bay vòlè. Yo, sa k pase, men? Bon nèg jwe ti frechè yo tou, men. Sa gen. Ti feyton m t ap gad la, li tris, men. Yo, mwen, m gon chanèl baz, m jwe anpil bèl bagay sou li, frè. Monchè, mwen. Chanèl kamera lakay la. Ebyen, e sou li m te ye la. Wi! Bagay pale nèt, frè. Di m non, sa k pase? Yo. M konnen lè ou vin lakay mwen la, e yon plan w gen. Non, monchè, sa pa plan, monchè. Pou m byen di w, frè, ou te ka fache avè m menm, pou m byen di w, frè. E poutèt ou menm ki fè m pa plen figi kouzen w nan ba kout mwen, papa. Oh, mwen menm. Non, men. M te fèk sou non misye la. Sa w konnen l fè? Chak jou leve pati, menm bannann yo lwa. Kounya menm, misye, ou konnen m vin kote w souvan menm, l ap mawon menm. Yo, misye, yo, m pa t panse sa pou misye non, papa. Sa misye fè w la menm? Yo, m pa sa misye non, frè mwen. Yo, pale di a misye, frè m gentan simonte baz. Ou bay la misye ale tou la? Ah, yo, mwen m pa konn sa k fè m pa donmaje misye non, men. Misye anpil kout mwen, men. So, m vin reflechi avèk relasyon nou an, men, but. Tout bagay sa yo menn, m kite yo pa dèyè menn. Gad demontre ou gen fè sa w fè frè. Yo, ann pale menn. Yo, bagay sa li vin misye twòp frè. Sa w fè menn? W ap fè yon bagay mwen menn demen, kèlkilanswa sa w genyen w ap oblije blow yon aktivite pou al jere sa pou frè w menn. An kounya w vle atò frè? Ah monchè menn, bon m te gentan fin di w sa menn. Ou te fin di sa, ou te janm vin kote m pou ban m dènye enfòmasyon yo? Bon, m voye nimewo a pa WhatsApp ba w. Ah. Ou pat sou sa menn, ou wè mwen m konn kòman m ye? Depi m ap regle yon bagay a yon nèg, fò nèg la moutre m li sou sa. Kòman moutre w? Mwen ka regle l pou ou pa moutre m ou sou sa, sa m pral fè? Ki fason m pral moutre w ankò? M voye nimewo a pa WhatsApp ba w, bon m gentan met moun nan okouran ke m gen yon frè. W ap rele m w ap di, ou pa regle bagay yo, di m sa k pase. Oh, pa kòm m pale lwa. Ah monchè, lwa pa konsa. Ou ka di m wi ou al konn. Di m sa m pral fè a non menm. Yo, m te gentan eksplike w tout bagay yo menn. Ou pa just kot moun nan menn, ou gentan pale avè l sou WhatsApp, ou pa gentan pale avè l? Potko a. Ou pa janm woy! Potko. Di m non, kilè pou m ale? W ap ekri l aswè a, epi demen baz pou planifye rankont la aswè avè l, demen pou al kote l menm. Epi tout sa m te di w, w al met plan an fonksyon, epi mwen pou m wè sa m ap fè mwen de kote pa m baz, m ap rele l pou m di l ke m ap vini epoutan ti Kessy te la avè m menm. Yo, an palan de sa menn, si w renmen fi a vrèman vre menn, ou te dwe gentan mennen l bay granmoun nan wi menn. Ah, monchè. Ok, èske m ta pral pran pandan n tou fache avè m nan, pou m te leve met la? Fò w konprann menn, kounya, m panse m rekonsilye avè l menn. M ap mennen l bay pè a. Si e pou mwen, m ka toujou konprann ou, men èske granmoun nan li menm l ap konprann ou? Enben, men sa m di w, li pa nan plas mwen, sa k fè li pa wè sa m t ap pase a, sa k fè l ap met cho pou m mennen fi, mennen fi ba li a. Yo, fò w gade yon, kreye yon mwayen pou wè si w ka aranje sa menn. Ah, m panse m pral pale ak Eti wi pou n planifye sa, pou n konn kilè n ap, kilè l ap kapab, kilè l ap gen tan pou l vini pa m toujou la. Depi l sot nan jaden, e la l poze l li pa m pati. Ok menn. Mwen m swete pou sa fèt menn. M ap fè l mwen. Konnen patnè m ou pale avè m de yon bagay. Pale patnè ou m ye se vre men si gon bagay tonbe menn. M ka ede w men m pa ka fè tout non menn. Pou granmoun nan e li menm menn. Ki mete w menn pou ka fè tout bagay sa menn. Ou konprann? Non, m ap jere sa menn. Anben menn m pa rete non aba. Foutbòl sa, foutbòl sa prèske fè m pa ka foutbòl de nou. Yo, de fwa menn foutbòl la la, m pa konn afè manje non baz. Ale non aba mwen, m ap fon poze m la, m fini. Nan pwen. Ok, n ap kwaze. M wè w al lakay mwen ankò. Ah monchè poze w, m pral lakay ou menn, poze w. Kote dyaspora a vini se vre wi la. Mwen m pa ka montre Kety non. M pa t gen telefòn, men kounya m gen telefòn. M pral kot Kety. Fè atansyon, m pa pral vini. M ap rete pou pita. Konsa tou m gen dwa pale de li lè li vin kote m nan wi. M fè yon ti chita pou mwen. M pral kote l paske m bezwen l anpil anpil. Se pa ti bagay non, zo bagay. Talè lè Kety vin la, tande. Koman sa bagay sa ye la? M pare pou li cheri. M pare pou li. Salut kouz. Cheri, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M anfòm. Sa w regle menm? Ah, pitit, an fon ti avanse la, sou konnen bagay pa motive non kouz. Aprè sa, m pa janm wè w pitit. Ou konnen kouz, afè peyi bloke sa a, fè moun pa ka vini isit. Ou konnen si nou te ka vini pi fasil, nou te ka kwaze, jis nou te ka pale plis, sa w fè? Ou rete la, ou pa fè anyen menm nan kou ou pa ale. Apre sa, kòman menaj la ye menm? Li anfòm wi, gras a Dye, vwala. Konnen bagay lekòl mwen m ap regle, m pa nan bagay renmen kounya non kouzin. Oh, se vre? Wi. Epi m gon ti menaj la wi frè. Kisa? Wi, m gon ti menaj la. Pa di m, kòman l rele menm? Li rele Wesley. Se vre? Men, Yon lòt zen ankò kouzin. Ban mwen, ou konnen m renmen ti tèt zen. Lòt jou la, m fè yon ti pase la, m pase avèk yon ti gason. Pa di m. Anfen, m renmen l anpil. Oh! Ou pa pran nimewo l? Non, m pa t pran l non, paske m pa t gen telefòn nan men m. Se li m te jwenn, m te mande l telefòn pa l la, m mete nimewo m nan sou li, men l pa rele m. E nan bon men madanm. Dat m vin la m kanpe la jou nan telefòn, sa w ap fè la ou menm? Dat ou vin la, ki bò dat la? M kanpe la bèl tan la, m wè m chita m chita sou fanm nan. Kounye a m fèk t ap panse avè w la, lakay ou m te anvi al la. Sa va mwen prale. Solèy la cho. Si! Bon mwen m t nan mache la pitit mwen ta pou di kòman solèy la cho. M bouke wi. Menm manje m pa ko manje ale. Ou ko manje, ou konn fè manje? Si sè. Bon, Ketty, m chita la, m pa santi m alèz non. Sa w gen la? Ou pa tande yon bri k ap deranje zòrèy ou la? M tande l wi. Mwen, m ap tann kou papa m vini la. Papa m pati, m ap tann kou l vini la pou l retire m nan vye bout kay sa. Paske mwen m pa alèz. Dèfwa la m konn bezwen fè yon ti kouche la m pa ka kouche non. Kòman l retire w nan vye bout kay sa? Wi, bri sa deranje zòrèy mwen. M pa kapab. Ou te twò konn bagay yo fasil. Ah, w ap kite konnen m konn dyaspora wi cheri. Li pa konn si m konn dyaspora. An palan de sa, mwen pa ap regle yon bagay paspò m l ap voye m pati. M p ap fè yon pa cheri, dyaspora t pou antre. Ok. Wi, dyaspora t pou antre. Kounya nèg la apèn fè yon ti bout kay pou l rete, kounya w di ou p ap rete la ankò. Konn bagay yo fasil. Wi, ou menm konn bagay yo gen don. Ah, otrejou m t ap fè yon ti mache bò lakay la la a, m kwaze ansanm avèk yon demwazèl ki rele m pou m vin jwenn li. M di se ou k bezwen, se ou k vin jwenn mwen. E sa m konnen. Kounya li vini. Oh, tifi a poze m kesyon, li di m ke li te wè m t ap pale ansanm avèk nèg li. Oh oh! Ah cheri, ou konnen m wè nèg lan ka m renmen l. Menm ke l pa rele m, m oblije di l se nèg pa m. Men kouz, mwen m pa apresye bagay sa non. M kwè di m ou gon mennaj e sa k ban m plis pwoblèm. Men non cheri, ou ka gen youn. Aprè sa ou vin kwaze avèk yon lòt ke ou pi renmen, ou vin lese. E sa pa bon la, kòman ou pral fè avè l menm? Kounya ou pral kite l, kòman ou pral santi w devan l? Oh, sa pa anyen. Oh Ketty, an palan de sa, m bliye m pa janm montre w foto dyaspora. Ti, ayayay, m pa m te ka montre w li non. Kisa la? Men djaz la. Men ni kenbe pou wè, kenbe, pase pou w ap wè. Sa ye la? W ap di sa sa ye la. Hey, la wè chavez ak pi bon. Tale, la wè chavez ak pi bon. M pa di tout bagay sa, m di w kenbe mwen. Bon sa m di w la. M wè. M te di m pa t montre w li. M te di sa wi. Dyaspora. Hey, Li pi bon ke lawòch wi cheri. Mwen m pa janm di w anyen la. M pa janm di w anyen. Li pi bon ke lawòch. Eyeyeye. Mwen m te wè sa, m te di m pa t montre w foto a. Se nan bo w ap gade, w twonpe anpil. Dyaspora. Men, kouz, ou pa di m kisa ti dam nan fè menm non. Oh, ti dam sa fè m esplikasyon wi cheri. Kisa l di w menm? Li di m ke nèg la se nèg pa l li ye, pou m kite nèg li pou li, paske l konn se sa medam yo ap fè deyò a. Vin kite bay dyaspora sa. Wè lòt jou lè frè m t ap pale demwazèl la, m pa t gentan pale avè l. M te tèlman enève, m te tou ale ale. Pitit, ba yo manti ou menm, ba yo pa t verite, ou wè tout sa m t ap rakonte w yo manti. E sa k fè m, ou konn sa k fè m te kanpe ti dam nan? Paske Lawòch t al lòt bò a, Lawòch di m se pa vre, yo jis t ap pase dam nan rele l, pou l pale anpil pou l kwè l. A m ap repouse ti gason, ti gason. Lawòch se gason li, ou kwè? Wi m kwè l. Fanm lawòch li ye wi. Li pa fanm li. An bon ap gentan konnen. Daprè enfòmasyon, e m pran enfòmasyon sa trè byen ke se fanm lawòch li ye. Ou pran enfòmasyon sa, ou toujou konnen. An men, ou pa konnen nan lari a m rete ankò? Ah wè, rete, men l pa fanm li. Medam sa yo sa y ap fè nan lari a. Bon m pale a demwazèl la, demwazèl la di m e fanm li li ye pou di m bagay. Men l t ap toujou di paske sa y ap mache fè. Ah m di nèg la e nèg pa m li ye. Oh oh! Sa k pi bèl la, li jwenn yon lòt limena ki vin jwenn li. Kòmanse pale, y ap pale. M pa okipe yo. Piske yo pale, m pa reponn yo, m pa di yo anyen. Jis m vire, m ale. Li pa ba w kou tou? Non, mwen t ap fè yon menas. Li ta ba w kalòt kanmenm? Ah wi. Men, gentan pran l. Fè mawozo dèyè lawòch, fè kokorat. Di konsa, ee, pa avèk lawòch vre. Mwen m di l pa avè l. Medam sa yo sèl sa wè. Ti dam nan te kanpe devan m tou. Li te kanpe devan m li di m o wi la lawòch. Ah, m ap fè tout mwayen posib. Pou sa medam yo fè m nan, m ap chèche konn kot ti gason ye pou m rive touye li menm. Ou vle di m w ap retounen w ap pran nèg la pou tout bon? Wi. Mezanmi kouz, mwen m pa apresye bagay sa yo non. Paske se jèn ou ye, ou gen avni devan w. Plizyè mennaj pa enpòtan. Dayè ou gentan gen yon mennaj deja, sa ka rive ou yon lòt ou pi renmen. Men mennaj ou a ka fè w plis renmen l toujou. Kisa l fè w ki fè w pa renmen l menm? Se pa renmen m pa renmen l. Men m jwenn youn mwen plis renmen cheri. Mwen m pa apresye l non kouz. Dayè w ap ret avèk sa w jwenn nan paske m p ap dakò. Paske men medam yo gentan fè w menas kalòt, pi devan ou pa konn si yo p ap touye w. Kounye a w vle m pèdi kouzin mwen an? A cheri. Lanmou k koz. Lanmou k koz. Fò m bay matant mwen news sa wi. M ap di l konsa e plizyè mennaj w ap pran kounya. M pa gen plizyè baby. M ap kite youn pran yon lòt. Kounya ok. Lè nèg la vin di w konsa l gen bon mennaj li kounya kòman w pral santi w? Pa gen repons? Se pa repons m pa te ka ba ou non men mwen renmen tou de. Se kè m ki vle l. Kè w ki vle l? Ou rann mwen tris avèk pawòl sa wi. Prefere nou pa t kwaze jodi a wi. Mwen demanzè yo mwen asire tande paske m pa menm konn kote a menm. Nimewo l bay la. Bon gen tou, antanke zanmi, ou genlè pa renmen byen mwen. Ou genlè pa renmen lawòch mwen. Jiska prezan m pa di w pa renmen lawòch mwen, men lawòch pa ka itil ou anyen. Pou jan w ap pale, sa k di w pa ka itil mwen anyen? Mwen, m wè sa nan lawòch. Lawòch pa menm travay menm menm. Wi, e dyaspora k ap travay, kite l travay. Wi, dyaspora, oh, yon fòm nan. Frè m cheri. Sista, wi m nan lari men m pa konn kote a. Yon gwo kay oubyen? Wi frè m. Li pa gen biznis ladan l? M te di w konsa e kote materyo de konstriksyon an ye a. W ap fè yon ti desann pi ba. Ok, m ap vini. Mèt vin dwat? Dakò. Ya. Men poukisa w di sa kouz? Pawòl sa yo, w ap eksplike m nan la men m pa vrèman apresye yo, paske se jèn ou ye. Men m konnen se lanmou toujou. Men ok kouz, mèsi pou konsèy la, n ap pale yon lòt fwa. Epi ki bò w pral la? M pral achte yon minit anba la. E ou menm? Ou konnen m gen lontan m pa vin isit, jis m ap rive kot yon ti zanmi m anlè a la. Mwen kwè n ap kwaze ankò avan m ale. Dakò cheri. Swiv menm wout la tou dwat w ap wè yon machin blan sou bò dwat, vire jwenn sou bò goch w ap wè yon baryè an tòl. Men frè m cheri. Sista Demi. Oh frè m, mwa. M al chèche pou cheri. Men gen ti kenbe. Kòman? Depi lè m ap vini la, mwen kè m ap bat trè fò. Sa vle di lè w al rankontre yon bèl bouch. Kote l ye la? Jis. Ou menm cheri. Mwen. Pa panse sa m te voye m fè la non frè m. Swadizan amitye a. Bon, depi lè m parèt la, la, ou gentan atire. Ou atire atansyon. Sa pwoblèm si nou jwenn? Sa k gen la m pa konprann non frè m. Ou te vin la m pa kwè N ap salye, n ap salye demwazèl. Non eskize Kety, avanse chèz ou a la. Chita la. Bon, ou gentan vini w ap salye demwazèl la? M salye, m ap salye l, sa l te gen menm cheri. Ban m di w frè m, Kety te di m ou t ap vin la men m pa t konn si te jodi a non. Bon, mwen m p ap fè anyen lakay la, m di Kety te ban m regle yon bagay, m vin wè w. Aprè sa di nou, fè bèl moun, bon bagay. Wè di a. Kòman menaj la ye? Pa pi mal non. Bon, misye pale m de ou anpil wi. Se vre. E fò m di w sa, li gen pou l vini, li pa di w anyen? Li pa ko di m sa. Li gen pou l vini. Li gen pou l vini pli vit ke posib, m panse li ka vini nan mwa k ap antre a la. Hey, m pa kwè. Li ka fè w sipriz tou. Men koze. Kounya mezanmi m pako menm prepare m. Li te voye m chèche yon bagay pou ou, m pa t gen tan ale. M panse talè m pral chèche l. Zanmi frè m. Menm si l pa anpil. Men l ap bon kanmenm wi. Peyi a pa bon tou, m pa vle ale pou nèg yo. Èske l okouran? Wi, l okouran. Di m non, kot papa, kot sa? Papi m pa la non. Depi lòt jou l pati, mwen te nan kay la. Mwen ki nan kay la. Sè m jalou anpil wi. Fò m di w sa. Epi, Kese di pou m pase wè w pi souvan, pou m konn kisa w ap mennen. Paske, jan ke m jalou a, konsa l jalou tou. Mwen menm m p ap mennen anyen. Sèlman, si w vin nan papa m konnen kay ki ti mal kay demwazèl sa. Zanmi w oubyen kouzin? Zanmi m. Li atire atansyon m.